Ann ale non, kisa bagay la ye la? E kamarad sa, polisye sa m aprann yo kidnape. Kisa nouvèl la ye? Enben, Romanès, kite m rive sou ou, kite m salye tout moun ki sou panèl la avè w, donk, ki fè pati estidyo a. E m salye tout kamarad polisye, polisyè k ap tande m maten an. E m ap pwofite de vwa mikwo ou an pou mwen di yo bon kouraj, anpil pridans. Mwen pa antre nan lojik meyè ve an, se sa k fè malgre nan Synapoha, nou te fè sòti pou n te vizite kèk komisarya sou komisarya sou zòn nan, men nou pa di meyè ve, ni nou pa di bòn ane. Paske jan nou wè bagay la prale a, 24 èdtan renouvlab la sanble ap diminye de jou an jou. Donk, se sa k fè m salye yo trè fò pou kouraj yo. N ap di yo, ann kontinye goumen, se moun ki goumen k ap rete vivan. Men se pou lage kò a ou prale. Donk, nou salye tout moun ki nan dyaspora, tout oditè k ap tande m. Brèf, n ap antre nan sa bagay la ye a. Kòman ki sa gen anviwon 4 jou, nou gen dènyè enfòmasyon. Alò, byen antandi, se pa pou premye fwa m ap plenyen avè w sou kesyon polisye y ap pede kidnape. Sa yo genyen fè ti kotizasyon pou wè si y a libere yo. Enben, nou gen anviwon 4 jou depi nou gen enfòmasyon enspektè divizyonè sa a ki rele Wilner Séraphin ta kidnape pandan li prale nan aktivite pèsonèl li e ravisè yo ta mande yon gwo sòm kòb ke m pa menm ka site a bouch mwen. Paske nou menm polisye, kòb sa yo se pa kòb nou manyen. Lè nou konnen nan enstitisyon sa a, lè w antre ladan, ou vini pou fè yon ti djòb, pou fè yon ti kòb, men ou plis gen yon dezi pou sèvi peyi w, paske se pa yon bagay lè w antre ladan ou konnen w ap rich. Ou pa espere rich. Pou w ka bay tèt ou manje, ou degaje w, ou fè ti kote pou abite a fanmi w. Donk, lè nou tande sòm kòb sa a pou yo mande pou yo lage polisye a, n ap mande èske mesye yo gen yon pwoblèm dirèkteman avèk polisye a oubyen a enstitisyon an. Paske yo konnen byen nou p ap manyen kòb sa a. Men, se pa la pwoblèm nan ye, paske peyi a, n ap viv nan ensekirite jeneralize. Konbyen kòb yo mande la, Gesnel? W a di m te tande se 1 milyon dola vèt. M pa konn si m pa fè erè, paske gwo sòm kòb sa yo, bouch mwen pa ka rive. Paske mwen m poko janm konn konte kòb sa yo avèk men m oubyen a je m. M pa Nan ki blòk yo pran l la? Bon, enfòmasyon ta di nou se nan ri Pave, nan ri Pave pandan li pral nan aktivite pèsonèl li epi yo ta mete men sou li. Sa gen 4 jou. De nèg ki loudema ame mete men sou li. Ou di m sa gen 4 jou, se sa? E sa gen anviwon 4 jou depi nou gen enfo a. Ann gade kounye a, si gen jisteman yo kidnape l, asireman ap gen de apèl ki fèt. Nou garanti nou ke li an vi, de moun ap fèt la, travay ap fèt, ale vini yo, apèl yo ap pase, lajan ap rasanble? Bon, ou konnen nou p ap genyen tout enfòmasyon paske lè gen aktivite sa yo, gen de bagay ki pa ka twòp pataje ni twò medyatize pou sekirize non sèlman viktim nan, fanmi l avèk moun k ap fè demach yo. Nou menm Synapoha, nou pa nan nivo demach yo, men pito nou nan nivo moun k ap mete presyon, nou nan nivo moun k ap mete presyon pito pou ta fè libere enspektè a. Wi, men gen de presyon, Gesnel ap mete, fò n mete presyon yo a prekosyon. Sifizaman gen, men sa ki si, nou toujou fè ti presyon pa nou, nan nivo pa nou, sou sitou wo kòmandman lapolis la, nou pale avè yo detanzantan pou n konnen sa k ap regle. Nou pa fin konnen si gon bagay serye k ap regle, men sof nou santi gon lejète. Nou pa santi kòmsi kesyon an li touche moun ki ap dirije yo, nou pa santi gon mobilizasyon ki fèt pou mete polisye a deyò an vi. Trè byen. Ann gade tèt ou, mwen mande w sa, Gesnel, polisye ke w ye, kisa w di tèt ou lè w se yon polisye, ou tande yon polisye kidnape, kounye a lapolis menm, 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 menm polisye yo, y ap fè kèt, met 100 goud, 500 goud, 1000 goud pou al bay yon bandi ki kidnape yon polisye lajan pou libere l. Sa w di tèt ou? E, tankou m toujou di w, fò konnen gen anpil moral pou viv isi. Paske chak fwa nou viv sitiyasyon sa yo, nou menm ki dèyè a, nou jis ap tann jou pa nou. Donk, paske tankou m te di w deja, nou genyen ka nenpòt 2 ou 3 polisye yo kidnape, lè yo lage, non sèlman tankou m sot di yo ki peye ranson an, men nèg sa yo lage pou kont yo, menm asistans sikolojik yo pa jwenn. Ò, Romanès, e rete w rete konsa tou, ou wè y ap fòse nèg sa travay, epi lè w gade w wè nèg la tounen nan travay aprè l fin pase 2 moman konsa, san li pa jwenn asistans pou yo travay avè l pou wè si moral li retounen alanòmal avan l tounen al kenbe zam. Donk se 2 ka ki vrèman mete nou nan yon sitiyasyon jenan, kote nou ou jèn, ou vle sèvi peyi w a tout volonte, epi w wè se mòd tretman sa yo, mòd konpòtman sa yo ki gen nan yon sosyete e tout moun aksepte l kòmsi l ta lanòmal. E se sa k fè dèfwa lè w ap gade dèfwa, ou wè polisye a nan lari a, ou wè lespri l pa la. Ou gen 50 bagay, 100 bagay k ap pase nan tèt li, paske li konnen l nan yon enstitisyon malgre tout efò l ap fè pou l pwoteje vi byen lòt moun. 31 desanm, tout moun ap fete, tout moun ap bwè yon tas kafe, tout moun ap bwè yon bagay. Li menm, malgre l pa touche chèk li pa vin jwenn li, li kanpe nan lari a. Donk, se sa k fè dèfwa ou konn wè zye nèg la, ou konnen epi lespri l byen lwen. Paske moral la pa o bo fiks. L ap mande demen si yo kidnape l, kisa k ap rete pou fanmi l, kisa k ap rete pou pitit li. Ou la, Jesnel? Mwen la, mwen la, mwen la. Wè, w ap mande sa k ap ret pou pitit li? Wi, egzakteman. Èske nou menm nan demach nou fè la a, nou ale oprè de DG a, piske n ap pale la nan non Synapoha, s on sendika. Èske de manyè, de konsè avèk DG a, nou ale bò DG a pou omwen nou planifye yon estrateji an tèm de presyon la pou jwenn liberasyon enspektè a? Bon, depi 3 janvye, nou ap eseye mete presyon, n ap eseye mete presyon, e nou te pale avèk DG. Men DG tou te okipe nan kesyon e lopital lapolis yo ta pral ouvri. Li te gen kesyon sa pou l trete. Se sa k fè menm yè, nou te ansanm avè li nan enstalasyon an, men nou pa t rive ta gen tan pale. Li ban nou garanti, li di gen de efò k ap fèt. Se sa k fè m di w, mwen ta swete efò ki di k ap fèt yo, se pa efò aprè sa pou n tande enspektè a te mouri, e tèl bagay te rive. Se de efò k ap fèt pou mete l deyò jodi a a demen. Se sa k fè, nou tou di l tou, nou menm polisye fas a endinyasyon n ap viv a sa k rive a, si tout fwa jodi a a demen pa ta gen de efò ki fèt pou enspektè a tounen lakay li an vi, pou l vin sèvi fanmi l, pou l vin kontinye sèvi peyi l, nou pral oblije pran de dispozisyon pou n fè tande vwa nou, paske nou wè se konsa sosyete a vire, lè yo kidnape medsen, se lari pou medsen pran, lè yo kidnape de patikilye nan de zòn, se lari yo pran, chak moun yo kidnape nan sektè, yo kidnape avoka, se lari avoka pran, yo kanpe travay, enben nou menm, n a pral analize ki meyè dispozisyon pou nou pran tou, pou nou fè wè enpòtans Pa di m demen maten m ka wè polisye nan lari ak zam yo nan men yo la ap mande liberasyon, nou pran lari a tou. Romanès, nan nivo Synapoha, ou konnen nou renmen fè tout bagay nan kalm. Nou renmen garanti tou. Se sa k fè nivo sa nou toujou ap preche dyalòg la, jiskaprezan nou wè DG Léon Charles ap byen jwe. Men, tankou m toujou di l nan chak rankont nou fè avè l, nou vle ke pwomès yo, pawòl yo gen garanti dèyè yo, fòk gen senserite dèyè yo. Fòk gen senserite. E se sa k fè m di, disi jodi a a demen, si toutfwa enspektè a non li pa retounen pami nou, li pa retounen vin jwenn fanmi l pou l fonksyone, enben nou menm, n ap al gade ki dispozisyon nou pran, paske tankou m toujou di la, chak sektè lè yo gen pwoblèm sa, yo wè sa yo fè epi yo wè rezilta li eskonte. Donk n ap swiv modèl yo tou. Konprann? Donk la, Èske gon bilan, Jesnel? Se dirijan yo k ap konnen èske y ap satisfè revandikasyon nou, èske y ap satisfè nou ou pa. Èske gon bilan de lè kidnaping nan remoute la, de dat sa, m pa raple m ki dat, men si m ta di sa gen 4, 5 mwa, èske nou gon bilan konbyen polisye yo kidnape deja? Mwen pa genyen l byen, byento nan semèn nan m ap fè w konnen, paske ou konnen se yon bagay ki trete avèk anpil pridans, dèfwa l konn gen rimè ladan tou, lè w ap trete l fò w ale nivo dcpj pou verifye, fò w rankontre moun nan pou verifye si egzakteman l te viktim, men disi semèn nan depi nou ta repale ankò m ap ba w egzakteman chif nou genyen an. Ann di yon nèg ta di tèt mwen, kisa k ka bwè yon polisye, yon jèn polisye pwofesyonèl ki parèt la ak tout foug li, epi de twa jou ou tande swa l tonbe nan zak, move zak, oubyen ou pa wè foug la ankò, ou te ka di, a, yo bwè misye. Sa w panse k ka fè sa nan lapolis la? E, bagay yo, yo anpil, yo anpil, men nan lapolis la, pa bliye, n ap viv nan yon sitiyasyon ekonomik ki enstab. Lè yon nonm antre nan yon enstitisyon, premye bagay, ou pa konn ki lè w ap pran pwomosyon. Tankou m toujou di li, lè w pran katòzyèm pwomosyon, ki gen, lè w pran dizuityèm pwomosyon, ki gen 14 an de sèvis, 2021 pral ba l 15 an, ki ajan 3 toujou. Donk, kwè m si w vle, se yon lòt bagay k ap fèt, paske nèg la vin pa gen gwo espwa ankò. A 15 an nan yon enstitisyon Romanes, si w te antre sou 20 an oubyen sou 24 an, ou wè konbyen l ba w. Lè w pran diznevyèm pwomosyon, ki gen 13 an, a 2021 pral ba l 14 an, ki ajan 3 toujou, ou wè ki sa l ka ba w kòm rezilta. Vwa ke nou pa gen yon sitiyasyon ekonomik ki stab pou n konnen chak lè, swivan kou lavi a, men ki sa y ap mete pou nou. Se toujou nan yon plenyen, nan yon goumen. Polisye a, li pa gen avantaj sosyo, li pa gen kredi. BNC k ba l yon ti kout ponya, sa l ba w la, tankou m toujou di l, li pa pèmèt ou ka achte yon ti tè, li pa pèmèt ou ka achte yon machin, li pa pèmèt ou ka chanje kondisyon de vi w. Se yon ti bagay yo ba w, ou manje diri, achte de twa sak diri mete lakay ou, bay. Konprann? Donk, lè w pran, lè polisye a konnen nan 10 an, nan 20 an, li p ap deplase de pyon sa a pyon sa, avèk tout eka ki genyen, avèk tout, kòmsi, de malvèsasyon, de bagay mal k ap fèt nan lapolis la, lè nèg la ap enfòme, men ki nan ki nivo koripsyon, gen nèg ki gen ti fanm, yo gen fi gaz, fi gaz ap ekspire nan men yo, pandan ke li menm l ap vin travay sou moto l, moto l an pàn gaz nan lari, li pa ka rive, li pa gen kòb kamyonèt lan. Lè nèg la ap gade tout yon seri de bagay, gon kote li rive vle ou pa se imen nèg la ye, li ale. Lè w pran kesyon transfè a, nèg la t ap travay Pòtoprens, li gen madanm, li gen pitit, epi yon bon maten chèf la pran l pou nenpòt pretèks. Ou retire l la, ou voye l Benè, ou retire l la, ou voye l Sèkavayè, ou retire l la, ou voye l Bèlè. Se pa pwoblèm kote ou voye l lan, paske li te sèmante pou l sèvi peyi a. Men se nan kondisyon ou voye l la. Nan moman ou voye l la, nèg la pa t ka pa t menm gen yon 5000 goud, yon 1000 goud lakay li pou l degaje l. Ou separe l a fanmi l, separe l a madanm ni, a pitit li. Epi de twa jou, lè l tounen nan kapital la, l al travay, pa egzanp, Lèziwa. Lè l resi ka tounen an, paske l gon ti chèk pou l vin chèche pou l ta bay anba lakay li, jwenn madanm li gentan plase avèk yon vagabon nan zòn nan. Ou wè ki kalite moun moun sa ap vin ye. Donk sa vle di gen twòp bagay ki pou korije lapolis la. Lapolis la li tèlman malad, donk li nòmal dèfwa ou jwenn de nèg ki antre a moral yo, ki antre a tout diyite yo ki vin sèvi nan de twa tan ou jwenn li. Se sa k fè nou toujou etone pou nou wè malgre efò k ap fèt nan lapolis la pou toujou epire l, nou rete enstitisyon, sèl enstitisyon k aksepte si nou gen yon nèg pami nou ki kenbe, ki vòlè, nou arete l. Si gen yon nèg ki nan kidnapin, nou arete l e nou di sosyete a sa. Men, m sezi wè tou, pa gen yon sèvis byennèt tou ki pou konnen moun nan pa rete konsa li bèt oubyen li moun. Se de bagay ki mennen l ladan. Donk, nou pran plezi nou nan repwoche moun pou sa li fè ki pa bon. Men nou pa janm ankouraje yo tou lè yo merite felisitasyon, lè yo merite yon ti bagay, lè yo gen yon gwo pwoblèm k ap travèse yo, lè polisye a pa ka peye fèm kay la, lè yo voye pitit li tounen lekòl, pa janm gen yon kote nan lapolis lan li ka ale ki ka pran dispozisyon kont sa pou ede l. Se sa k fè, nan rankont nou te gen a DG a, nou te touche pwoblèm sa a, li pwomèt nou, li bay garanti, li gen gwo efò l ap fè avan l ale pou pwoblèm sa yo rezoud. M raple n nou te di m konsa, m raple n lè yo t ap voye Rameau ale, ni ou menm kòm pou Synapoha, ni Jean Helder Lundi pou SPNH, nou te di m kesyon 25 mil goud ti kat la, nou pa negosye sa. Sa toufe, nou fin ak sa? Kesyon 25 mil goud ti kat la, li toujou sou tab la. M pa janm tande n pale de li ankò non mwen menm. Li pa toufe. Nou pale de li. Nou pale de li, m pa konnen si nan medya nou manke touche l. Nou toujou pale de li. Men nan tout, nan rankont nou fè avèk wo kòmandman an, yo mande nou on ti tan, li mande on ti tan kòm li fèk pran tèt lapolis la, ba l on ti tan pou l analize, pou l al verifye èske kote DG te vantile l yo, li egziste vre, li se de fon ki disponib, etsetera. Ba l on ti tan, li di menm si l pa ka fè sa denkou, men ofiramezi. Se sa k fè m di w, pawòl yo bèl, men nou toujou di l, bat pou gen senserite, paske nou pa ka fè tout tan, 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, 6 mwa. Konbyen tan nou ba l la? Ti tan l mande nou an, konbyen l ka ye konsa? M panse nan tout nivo, nan tout kòmandman, epi tan deksperimantasyon yo, li pa ka depase 90 jou. Ann ba yo 90 jou, n ap founi je gade, n ap pran pasyans, n ap raple li, nou pa lage l pou kont li. N ap raple l, n ap toujou kontinye veye bagay yo pou nou wè sa k ka fèt. M wè nou gen lopital kounye a, gen ti pa ti pa ti pa bagay ap mache? Ti pa ti pa bagay yo ap mache, nou felisite gen lopital. Men lè w konnen Romanès, ann Ayiti nou plis kwè nan fè, kòman m ta di, egzibisyon. E nou pa kouri wè ka la kanpe a pou nou bat bravo, men n ap tann lè nou wè ekipman medikal, gen ekipman medikal, gen medsen vre. Se pa lè nèg la ale epi li rete kouche l pa jwenn medsen epi l ret mouri la. Se pa lè l ale jwenn e lè sa doktè a plenyen paske l pa ka touche, li p ap travay. Men n ap tann pou nou wè se lè nou ale nou jwenn bon jan swen, bon jan swen ki reponn avèk nivo egzijans, nivo pwoblèm n ap kontan. Men tou, kite m tou fè yon parantèz pou m di w tou, kesyon lopital sa a p ap ka rantre plen pwoblèm asirans nou genyen an. Paske nèg ki Okay la p ap ka malad pou l gon gwo maladi k pran l, pou l pèdi tan pou l kouri machin pou l vin Bon Repo. Nèg ki Okap la p ap ka gon gwo maladi pou l vin Bon Repo. Sa pral depan de kisa nèg la soufri pou l vin Bon Repo. Fòk kesyon asirans lan trete kanmenm. Donk kesyon lopital la p ap fè nou bliye pwoblèm asirans la. Se asirans lan ki pèmèt nan nenpòt zòn m aksidante, si m aksidante Kanapevè, yo ka tou antre avè m Kanapevè. Si m aksidante Petyonvil, yo ka tou antre avè m nan lopital Petyonvil. Mèsi anpil Mònan, m te kontan fè ti pale sa avè w. Mèsi Romanes, mwen kontan e m ap di polisye yo kontinye kenbe avè nou, solidarize, n ap batay pou yo, ede nou batay e nou n ap retounen renouvle wo kòmandman avèk leta a ke se pou tout dènyè fwa pou polisye kidnape pou yo trete konsa, pou yo pa pale avè nou, pou yo pa okipe nou, pou dènyè fwa tou pou polisye mouri tankou jan sa mouri Okap lan, pou nou jis wè foto l ap pibliye sou rezo sosyo epi pou leta pa janm pwononse l sou lanmò a pou l rete l ap gade tankou l t on pouyanis, tankou l t on asistan menm jan avè n. M di polisye yo konstan, rete seren, n ap batay. M ap tou pwofite tou salye avan m lage w tou yon gwo nèg tankou Abelson, gwo nèg ki pèdi manman l nan sikonstans nou konnen an pandan ke nou konnen dosye misye a ankou ap trete men li poko fin trete, li sot pase move moman piske l te revoke. N ap di l di kouraj, Kontinye batay, nèg k ap batay ap toujou soufri, men depi sa w ap fè a li bon, li p ap rete an ven. Mèsi Romanès, bòn jounen. Gesnel Molan se pòtpawòl Synapoha. Synapoha, sendika dè polisye ayisyen, zanmi oditè, ou sou lè pèp la vire sou mwen. 38 98 75 75, 46 94 20 20, 305 677 05 25. Moman rive zanmi oditè, patisipe ak nou nan emisyon paw la, emisyon rele Mega Booster, booster tout nasyon, booster pèp la, kote m ye ou sou an Ayiti. 46 alo? Wi, alo? Kote w branche nou? M branche w depi Laplèn. Laplèn, ann pale. E se konsènan sa k te pase Kanaan ke m te anvi pale wi. Alo? Wi, mèt ou la. Wi, e nèg polisye yo k te vin fè atak avan yè lan. E sèlman sa m te ka di mesye yo, m pa dakò jan ap sal imaj jèn ti mesye yo. Paske mwen menm se on pèp anba m ye tou, se anba m rete. Se akoz de ti mesye sa yo ki fè ke bandi pa anvayi nou, ki fè vòlè ekate nou. Ti mesye sa yo fè on ekip byen anba a, konsènan de bandi, paske m sonje yo te arete on chèf bandi Amaral konsa m kwè. Yo te arete anba a. Men m pa dakò jan ap sal imaj yo a, di ke se bandi, se yon gwoup moun kòmsi ki ap teworize popilasyon an, bloke lari. M pa dakò lè y ap sal imaj yo a mwen. Mèsi bokou.